Bonjour, bonjour mes amis, comment allez-vous? J'espère que vous avez la paix aujourd'hui. Mezanmi, byenvini yon lòt fwa ankò sou chèn nan. Se yon imans e reyèl plezi pou ke nou kapab rejwenn ou, pou nou kontinye pale ou de sa ki fè aktyalite an Ayiti tankou nan peyi, enben, letranje. Nou prale an Ayiti trè rapidman pou nou di ou ke bandi yo kontinye frape san pran souf, yo kontinye ap simen latèrè. N ap janbe fwontyè la pou nou ale an Repiblik Dominikèn, pou nou di w ke tout chofè ki jwenn yo nan departamento del Cibao, lè nou pale de Cibao, se zòn pwovens, enben, yo di yo p ap pote Ayisyen nan machin yo paske Ayisyen genyen kowona. M twouve sa se yon ti, un petit peu ridicule paske tout moun konnen klè ke pèp ayisyen jiska mentnan, e nou rete trè konfyan, e nou rete pozitif, e se kowona mwen frape nou ke tout moun, e m pa konn pou ki rezon, e chofè yo se sa yo di. Men genyen lòt entèpretasyon ki di ke chofè yo di yo p ap pote Ayisyen yo paske ti kanè an ke yo genyen an ekspire. Men petèt lòt moun ta fè konnen e pou ki rezon ke yo pran desizyon sa. Enben, Dominiken yo kontinye reyaji. Enben, n a pral fè ou tande entèvansyon sa ke Ayisyen yo yo menm y ap fè, e kote ke Dominiken yo, enben, pran yo, yo touche 20 dola nan men yo, plis yo touche 1000 pesos, epi lè chofè, sitou nan yon konpayi ki rele Expreso Liniero, yo di ke yo p ap pote Ayisyen nan machin yo. An nou swiv ti repòtaj sa a. Gracias, Javier. Buenas tardes. Cientos de haitianos se encuentran varados en las diferentes paradas que llevan desde Dajabón hacia Santiago y otras partes del país, debido a que las autoridades castrenses han impedido que estos viajen sin ningún tipo de documento. Escuchemos. Para la aduana se lo cobra 1000 pesos y ahora nosotros lo necesitamos. ¿Y tu pasaporte está sellado? No, yo tenía carnet. El carnet yo tenía. Yo pasé mucho calamidad, yo pagué 1000 pesos para la aduana, pero para el puente, después que viene, no quiere llevar allí, estaba cerrado. Y estoy aquí en la parada con un compañero mío, acaba de pagarme 3500 pesos, sin embargo, mira la lucha que están poniendo los haitianos. Mientras que los directivos de algunas de estas paradas, pues dicen que es un abuso lo que se está cometiendo con algunos haitianos que tienen todos sus papeles legales. Nos agarraron una guagua presa y estaban toditos bien los haitianos. Pero los pasaportes estaban sellados. Estaban todos bien. Es todo lo que tengo desde Dajabón, República Dominicana, para Grupo de Medios Telemicro. Ahora paso con mi compañero Miguel Montilla. Buenas tardes. Bagay la rèd, bagay la rèd, jan ke nou sot gade la a, nou wè ke Ayisyen yo ap plenyen paske, enben, yo fè yo abi. Mentnan, nou pral swiv deklarasyon dominiken yo ki, kòman genyen moun ki fache pou deklarasyon sa ke chofè yo fè a, e yo menm fè konnen se yon akt de dizyosi, e ki ka koze grav pwoblèm, se yon vyolans enben, sosyetal ki fèt sou Ayisyen yo, epi finalman, Dominiken sa fini pou l di se yon gwo potorik gason, wi, nan peyi Repiblik Dominikèn, Don Alvaro, e moun ki konnen potorik nèg sa, epi li di an palan de kowona, se chofè yo menm ki gen kowona, li pa ka di pou yo p ap pote Ayisyen yo paske yo gen kowona, enben li fè konnen ke moun ki gen kowona se moun ki pa pwoteje tèt yo. Li di se yon grav deklarasyon, il faut que association des chauffeurs des cibaeños e association des chauffeurs ki nan zòn pwovens pou yo kapab rele alto, rele sou tèt chofè sa yo ki fè gwosè deklarasyon sa yo ki ka menm antrave, enben, de nasyon sa yo, e ke entèvenan an fè konnen ke, enben, fòk yo ta rale zòrèy chofè sa yo paske ou pa ka genyen yon machin pou chwazi di moun ke ou p ap pote ladan l. Ban m fè nou tande li, e moun ki pa pale pawòl yo, m gentan di nou kisa l di, epi ban m fè nou tande avèk pwòp zòrèy nou, enben, deklarasyon dominiken sa a. Entonces, pero voy al tema directo. ¿Qué es eso de anunciar con bombos y platillos que los choferes del Cibao no montarán haitianos? Eso es algo ridículo. Primero porque es una manera de escapar del virus, pero imposible. Pero el virus lo tienen ellos mismos, los mismos choferes, lo tenemos nosotros, lo tenemos todo el mundo, menos los que cumplen con un deber sanitario, con un deber social, los que respetan las condiciones que exigen los daños que ocasiona este virus. De manera que tremendo papelazo, y ahí tienen que intervenir las autoridades, ¿eh?, para impedir cosas así, porque además también esto se presta a actos de violencia. Cuando dos o tres haitianos vayan a abordar un vehículo y le digan: "No, usted no puede montarse aquí porque ustedes son haitianos", ¿eh?, ahí puede venir una violencia y podríamos caer en una situación sumamente peligrosa, además del descrédito internacional. Después que nos condenen organismos, ¿eh?, a los que pertenecen los traidores dominicanos, después que nos condenen, no nos quejemos, porque ¿qué es eso? Dice que los choferes no montarán haitianos. ¿Pero y qué disparate es ese? ¿Qué falta de razonamiento, de juicio? ¿Dónde están los líderes sindicales? ¿Eh? Los líderes choferiles, ¿dónde están? Y también los organismos dominicanos que tienen que ver con el tránsito y donde hay varias personas de gran categoría, ¿verdad? Para que intervengan ante esta anomalía, ante este disparate. Es más, voy más lejos, ante esta ridiculez. Bien. Vwala, jan nou sot tande a, mwen panse ke nou pa bezwen tradiksyon ankò, paske m te gentan plizoumwen ban nou yon ide e m ap retounen ankò e pale de entèvansyon Don Alvarez, Don Alvaro, padon, li di ke li pa fè sans e se menm yon ak didyosi, yon ak sanginè pou ke chofè Siba yo ta di yo pap pote Ayisyen. Yo pa genyen dwa sa, paske machin piblik nenpòt moun ka monte l. E li ale pi lwen pou l di ke deklarasyon sa ka koz danje antre de pèp yo, li ka menm koze vyolans, paske fò m di w byen, machin piblik pa gen kesyon di w pap pote tèl tip de moun, ou pap pote tèl lòt tip de moun, epi li fè konnen pou ke otorite yo entèveni osi vit nan dosye sa pou ke sa pa kontinye, paske li ka koze danje. Enben, se la ke nou mete fen nan enfòmasyon nou, twazyèm bilten denfòmasyon nou pou jodi an. Et si vous avez aimé, tant mieux. Si vous n'aimez pas, la vie continue. On se reverra dans la prochaine vidéo.